Lè n ap pran ris yo, nou pran ris yo pou kò nou. Nou moute avyon nou pou kò nou, sou kous pou kò nou. Kounye a Janmsotba pa fè anyen gratis pou moun. Ou nèg ou pa gen kòb ou nan moun do w, ou pa menm bezwen vin kot Janmsotba pou l ede w. Ou konprann? Paske tout bagay yo se ris ki fè yo. Nou fè envestisman, nou depanse pou n antre lajan. Gade nou pral Nouyòk, nou pral siyen yon dil plizyè milyon dola. Nou pran ris, nou fè tout bagay pou kò nou. Pa gen rans la. Janmsotba pou tout yon nasyon, ok? Ou konprann? Se mwen ki ka di I love New York e nan peyi m mwen ye. Men nèg la pa menm gon viza menm ou wè mayo I love New York li sou li, e peche ameriken di yo renmen peyi yo. E mwen ki ka di I love New York, e mwen ki ameriken, mwen ki Janmsotba, ameriken menm. Oh, e nan bagay sa yo m kwè mesye, nan bagay sa yo m kwè, e labank m pral la, e labank m pral kounya la, m pral pran 2 milyon dola la. Jan w ka wè la, Team Janmsotba gentan sot New York, so e labank nou pral la, nou pral pran 2 milyon dola la. Nou pral fè yon ti envestisman Dubai la, apre sa pou n pase Sendomeng pou n al boule rès la, so e w a di nou, paske Janmsotba gen lontan l pa al lekòl, gade Rolex nan men Janmsotba non. W a di nou ki chif ou wè la, si se pa 2 milyon ou wè la. So, sa se lajan n ap retire la. Ou konprann? So, nou nan bank lan la, n ap retire 2 milyon dola cash la, ou konprann? Pa gen nèg ki ka fè sa nan game nan, e sèl Janmsotba ki ka fè l. So, 2 milyon dola ap retire la pou met nan machin nou la. So, nou konn bagay yo. Lajan ap fèt, lajan ap antre, lajan ap soti. Janmsotba nan kay la. Ou konprann? 2 milyon, epi Ok, sa nou wè la, Louis Vuitton. Malèt sa gen 2 milyon dola cash ladan l. Ou konprann? 2 milyon dola cash ladan l. E sèl Janmsotba ki ka fè sa, pa gen nèg ki ka fè sa ankò. Ou konprann? Bon, nou pral fè yon ti envestisman Dubai la tou piti la, apre sa pou n ti rès ki rete a, ti grapday ki rete a. Ti grapday ki rete a, nou pral boule l Sendomeng la. Tout moun Sendomeng yo fè m wè nou anba pòs sa. Depi w se yon nèg k ap viv Sendomeng, fè m wè w anba videyo sa, ok. Bon, nou tou pa, pandan nou fini la, nou te tou pase achte yon ti kanape la, yon ti chèz la, yon ti chèz elektrik pou n ka alèz nou. Pou n ka mete nou alèz, ou konprann? Pou n ka blomay nou la, ou konprann, yon ti chèz elektrik. Pou n ka blomay nou la. Sa n ap gad la, l koute anviwon 4000 dola ameriken. E sèl Janmsotba ki ka fè l. Ou konprann? 4000 dola ameriken. M pral moutre w, gade. Team Janmsotba nan kay la. M pral moutre w, gade, gade, gade. Bon, la, sa se rès kòb yo. Ou konprann? Sa w ap gade la, sa se rès kòb yo. Ou konprann? Nou gen anviwon 2 milyon dola la. Ou konprann? Gen 2 milyon dola dèyè a la, so ti mesye aranje nou. Ou konprann? Nou konn bagay yo deja. Janmsotba pa yon jwèt, so jan m di nou an, kòb pral boule Qatar, kòb pral boule Dubai, epi ti grapday ki rete a Sendomeng. Bon, sa n ap gad la, se 2 milyon dola cash. Ou konprann? Sa se 2 milyon dola, si w poko wè 2 milyon dola nan vi w, sa se 2 milyon dola cash w ap gad la, ok? Nou pral boule yon ti kal Dubai, yon ti kal Qatar, epi ti grapday ki rete a, nou pral boule l Sendomeng. 2 milyon dola cash, ok? Abòne pou w ka wè bagay k ap vini, ok?